Ou pa ka desann la? Atansyon. Hey! W ap pran. W ap pran. Oh, ou mèt vini. Salut tout moun, salut, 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 bienvenue sou nouvo chanèl nou an ki rele, yeah, Kay Sousoun. Yè, m te fè yon bèl vlog pou nou, men m pa t gentan fè entwodiksyon an pou nou. Se sa k fè nou wè m konsa. Dezole. Men, an nou swiv bèl ti vlog sa ansanm avèk mwen, kote ke nou pran vòl pou n al Chicago. Nou pral wè de moun ki ansanm avèk mwen, kòman yo pè avyon, etc. N ap renmen, n ap ri, n ap renmen ti vlog lan, ok? An nou swiv ansanm avèk mwen. Pa bliye pou abòne, like chanèl lan, like li, share, abòne, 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 please, tanpri souple. Ok? Pa bliye fè sa pou mwen, paske n ap jwenn bèl vlog, bèl bagay, bèl bagay sou chanèl lan, bon konsèy. An nou swiv ansanm avèk mwen, ok? Bienvenue tout moun, jodi a m pral mennen nou Chicago ansanm avèk mwen. Yay! Yo la. Men ba li. Rèd, rèd. Oh, m t ap bliye sa. Oh, Jezi, kote lòt sweater m nan? Gade mwen menm, mesye. M ap mete yon ti sandal nan pye m wi lè m fini gaye avè w wi. Hello tout moun. Kounye a nou pral check in nan airport lan. Airlines ke nou te pran, li rele United Airlines, ok? Sa sèlman mwen renmen nan vwayaj. Bout kot lan w renmen? Sa w renmen? Ou trè cute, wi. Ebyen, ann ale non, n al check in. Oh, moun yo fre. Wow. Yes. M pa ka konprann bagay sa. Moun yo se mwen menm k ap mennen yo yon kote, yo pi devan pase m. Gade de koze, yo kite m pou kont mwen wi. Kote n pral la? Fin tcheke, apre sa m ap tann tren. Ann swiv ansanm avèk mwen. Please stand clear of doors and hold on to handrails. The doors are now closing. Ou ok, manman? Kòman ou pa ok a? The 8 p.m. is now departing. Please hold on to the handrails. The next stop is gates 30 through 59. Kisa w pi renmen nan vwayaj lan? There's a good chance. Sa m pi renmen nan vwayaj la, m pa renmen anlè a non. Visit us again very soon. Buddy Dyer, we hope you enjoyed your Lè m anbake konsa, koli nan men mwen. Kot ou nan men w. Kot mwen nan men mwen. Kounye a nou nan tren. Wi, egzakteman. Yeah. Ou sanble avèk yon limena. Anpil. Men teni an se teni limena. Nan 16 minit y ap kòmanse met moun nan chita nan avyon an. A 7 è 16. Ou poko menm rive Chicago menm ou gentan retire bagay nan pye w. Oh! Ou konnen m pa tolere bagay fè m mal. M oblije retire l. Manman sa w te met nan pye w yon ti sandal? Ou t alèz avèk li? Oh nice. Very nice. Se sa m ta pral mete. Non, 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 non. Hein? Ya, m pral fè yon vlog. M ap edit li pita. Guys, I'm so tired. M vrèman fatige pou le moman. I'm happy. M santi m kontan. Premye fwa ke m prale Chicago. Ok. M gen ti sipriz. M ap vlog anpil, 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 anpil. So m swete nou ban m yon ti chans pou m kapab, pou nou kapab wè tout sa ke m ap fè. Ok. Prè pou fredi an. M pa ka tann pou m wè si petèt li ka snow. M pa ka tann. Si l ap snow, I'm gonna be so happy. Depi w wè l fè snow, m ap kontan. Paske m poko janm wè snow nan vi m. So m ta renmen pou m wè snow jodi an. Kounye a la nou pral monte avyon. Ou pè? Ou pè? Èske nou pè? Premye jou nou monte. You will have the option to purchase a Wi-Fi internet access plan or access our personal device entertainment, which is Sa w ap di moun mwen yo anvan w ale? Anvan nou ateri Chicago, sa w gen pou di moun mwen yo? Kids are going to be watching a movie, a television show, or playing a game with audio. Ah ben, nou pral enjoy nou. We do ask that you have a headset or a pair of earbuds handy. Yeah. Nou nan avyon, nou pral enjoy nou Chicago, kale kò nou. The blue light above your seat will get to you as soon as we can. This is flight Sa w gen pou di, Sè Benita? Ebyen, ke Satan kontan, ke l pa kontan, ke l fache, nou prale kanmenm. Nou prale kanmenm. Amen. Amen. Kòman sa Kè Koko konn di? Nan ti zwazo a l ta renmen monte. Yo mande l sa ti zwazo a l di. Kè Koko. Gen youn ki konn ap pale, m pa konn si w konn tande l, sè Bebe. Yo konn voye l ban mwen men m pa vle tande l. Li gen yon pawòl, wi, André Chòl, marye André Chòl. Men si m ta vin prezidan polis la mwen menm, ou pa konnen l? Oh, sa m pa vle tande ditou. Youn ki tankou Kè Koko. Bon non sa m pa vle tande l menm. Kè Koko. Men moun yo ap site m non Kè Koko nan vlog mwen an mezanmi. Kè Koko vrèman popilè. M pa janm panse sa. Kè Koko. Kè Koko ranje kò l li rantre nan sosyete a pa li menm. Oh wi cheri, oh wi. Antre. Anyways guys, see you later. Please bring your seat back up, close your tray table, fasten your seat belt, and return your headrest to the original position. Food and beverages must be collected or put away for departure. It's our pleasure having you here. Please sit back, relax, and enjoy our flight up to Chicago. L ap mache. L ap mache. Li atè poko wè. L ap mache pou l al pran ekilib li. Le sang de Jésus kouvri nou nèt souple papa. Le sang de Jésus. Fè gras la pou nou. L ap rele le sang de Jésus. Mezanmi oh. Jezi, nou devan w, Seyè Jezi. La n ap tou dòmi la. Dòmi? M pa konn dòmi nan avyon. Mwen menm. Talè w pral dòmi. Mwen menm, li ta bon pou mwen si m ta dòmi. M ta kontan. Mè wi. Pou m pa ta konn anyen. L ap vire kounya a. Bon, m pa ka pale ankò non, konsantre. Non, m ok cheri, m mache. Ou wè ou menm sa. Alò, pral wè l. Gwo menm sa. M ap chache. Kòman Kòman avyon sa rele? United Airlines. United. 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 Sè Benita menm fèmen je nèt li menm. Full. Nan kò nou nèt semèn sa. 3 jou nou al fè deyò ansanm. Ebyen l bon, an wi. Ou mèt mete pou mwen. Manman m konsantre, sè Benita fèmen je. Sa grav. Flight attendants, please be seated. Hey, fèmen, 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 fèmen pòt la. Pou m fèmen. Genlè l atè. Men kounya n pral monte, monte, n pral monte la. Fèmen vit lan? Poukisa? M pa vle gade anba. Fèmen pa nan fenèt non, pa anba. Ooh, men ap monte, men l ap monte, men l ap monte. Gade jan boul mwen yo fè. Manman ou fè cho. Ou vle mwen quiet? Non, pa vle quiet. Ou ok? Ou pa byen pase. Ou wè monte l ap monte la wi. Ou wè lè n ap pale a nou ti jan dekonsantre. Manman pa di way menm. Manman pale. Manman pale. Manman wi. Ah. Pale non. Pa gen anyen m ap di kounya. Kounya ak papa w ap pale. Wi, ak papa m ap pale. Ok. Alright guys. Ciao ciao. Manman m kenbe sa kounya li menm. Ou pa gen, ou santi w san fòs. Manman m santi l san fòs. Ou sèye sa k fè l kenbe l? Men kounye a l kenbe l. Ou wè lè m moute avyon, m renmen ri paske m pa janm gen moun pa m avè m. M toujou mezanmi. M gon fòs kounya. Ou gen fòs kounya? Yeah. Non, ou pa gen fòs paske toulède ou kenbe la. Wi. Bon vwayaj yo. Bon vwayaj yo. Bon vwayaj. Ok. Bon vwayaj sè Benita. Mèsi, ou menm tou. Ok. Bye bye. Bye bye. Bye yo bon. Kounya n ap manje snacks. Men sa yo bay nan avyon an. Yo pa ta bay ti kal bagay sa. Ap retire yon move gou nan bouch la. ka fè bri. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wouyy, mezanmi, Jezi. Kontinye beni moun sa yo, tanpri, Senyè. Mèsi, Jezi. Thank you, Jesus. Se moun ki gen kran, se moun ki gen faith, wi. Se moun ki gen anpil lafwa, wi, moun sa yo. Alelouya. Wi, nan legliz ou ye la. We'd like to be the first to welcome you to Chicago and O'Hare. Guys, kounye a nou nan airport Chicago an. Nou nan airport Chicago an, m prale pran baggage, m prale pran malèt yo. Malèt yo fè nou peye nenpòt like 30 dola. Pa pran economy ticket yo. Depi n ap vwayaje, piga nou pran, yeah, piga nou pran bagay sa ankò. Si n ap achte yon tikè, achte tikè an full price, nou fini, nou jis peye. Tout bagay enkli, ok? Tout bagay enkli. Men piga nou pran basic economic ticket ankò. Si nou prale tankou la, avèk yon ti valiz nan men nou, like this, ansanm avèk yon bag, jan m fè an mwen menm, paske menm m pa peye 30 dola. Amen. Oh yes, honey. Yeah. Yeah. So yeah. Sè Benita pa nan rans non li menm nan, li bezwen ale lakay li imedyatman. M di w bezwen ale now. E la wi pou n desann. Ki bò la? Ou kwè m pral nan bagay? Kote pa gen eskalye? Kòman? Ou pa ka desann la? Ki m renmen bagay sa yo non mwen. Atansyon wi. Hey! W ap pran mal. W ap pran mach. Oh, ou mèt vini. M ap vin pou ou. Oh, Jezi. Men mwen talè a. Ou mèt vini cheri. Depoze pye w. Atansyon, desann. Atansyon. Mach eskalye a ap twòp pou li. Ok, sa m fè m oblije remonte. Oh Jezi. M oblije remonte. Men m pa two renmen bagay sa yo tou non mwen menm nan. Kote w wè m ye la. An, ou fè. Kounya sa l fè l pran fè mach eskalye an kareman. Oh Jezi oh. Ou obli M ap pran mach eskalye an tou. Pou m tou fè yon ti egzèsis mezanmi. Oh. M desann nan mach eskalye m fini. Gade yon madanm mesi. An fè m monte anlè a pou granmesi. Manman m pa konn sote pè bagay sa yo. Ou kwè w konn monte yo deja nan New York, lè n al New York? Ebyen, sa k pase w aswè an? Wi. Podyab. Oh, anfen. Antouka, jèn moun yo, lè nou ka enjoy nou, enjoy nou. Wè zanmi w lan? Li santi l gen vètij. Enben, ou pap monte sa a tou, dènye mache w ap mache. Sa a? Sa se yon bagay tou dwat wi li ye. Sa se yon bagay tou dwat li ye. Monte avan manman. Ba l monte avan, sa yon bagay tou dwat li ye. Sa? Ya. Kote m pran la Jezi? Se yon bagay timoun nou jis mete pye nou ka mache. Nou ka mache ladan l wi mache. Mache, mache. Bon, men mwen menm, li pa fè m byen ditou non. Mwen menm bagay sa. Manman m ki devan m nan k fè m santi m konsa. Anyways. M pral pran malèt mwen. I mean, pa malèt mwen. M pral pran malèt manman m nan ansanm avèk malèt zanmi manman m nan. Paske mwen menm, mwen menm, m pa t ap peye 30 dola pou malèt. Non. Non, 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 non. M met jakèt mwen, gwo bout jakèt mwen sou mwen. M pote yon lòt ankò. Apre sa, lòt m gen pou m al nan event lan, m mete l nan valiz mwen. M mete l nan valiz ble. Sa k dèyè m nan la. Nou konprann? Si w pa vle peye 30 dola, e sa pou fè. Mwen pase anpil mizè pou m jwenn yon Uber ki pou vin chèche nou. M santi m vrèman fatige. Mwen menm chita chita la, ap kalkile, mande m sa l ap kalkile, m pa konnen. Wè pa li menm. Woy, e pa menm bonè. M te eseye Uber, m pa konn sa k ap pase yo. But m ap pran Lyft instead. I'm so tired. Li apeprè 11 è, 11 è edmi. Ki lè li la, manman? I don't know. Prèske 11 è. But m p ap dekouraje. Paske fò m rive kote m ap prale a kanmenm. M fè nenpòt inèdtan ap chache ride. Men sa k fè l toujou enpòtan pou moun gen yon zanmi. Nan chak zòn ou ye, fò w fè yon zanmi paske at least ou gen yon zanmi. Oh hey! M ap vin nan town nan. Flannen avèk mwen, silteplè, si w gen tan, vin chèche m nan airport. Trè enpòtan. Tout kote w pase, fè yon moun, fè yon moun, like, pale avèk yon moun. Fè l konnen ke, you know, ah, I don't know. I'm ragging, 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 ragging. Gad manman m, mezanmi, oh. Sa e lè w fatige ou bezwen rantre lakay ou. So tired. Mèsi a ou menm ki te gade ti videyo sa a. Mwen pa t vle videyo an rive plis ke 23 minit. Se sa k fè m oblije koupe plizyè bagay ke m te fè nan trip lan. So mèsi ankò a ou menm ki te gade. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl lan, like li e share li, kite yon ti kòmantè pou nou pou kapab di nou kisa ou te pi enjoy. Mwen menm sa m te pi enjoy lan, nou gentan konnen l deja, ok? Li kòmanse nan kòmansman videyo an. So m te vrèman enjoy pati sa. It was like amazing, li te vrèman vrèman funny. Pa bliye abòne, envite yon zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl lan pou n kapab grandi ansanm. Merci beaucoup. Bye bye.